Salut tout moun! Se toujou yon plezi pou nou rankontre avèk ou sou chanèl mwen an ki se Claudel Ménian pou nou toujou pataje avè w des enfòmasyon k ap itil ou nan lavi. E jodi a, mwen vle pataje ansanm avèk nou pou mwen atire atansyon nou sou yon bagay ke ou menm kòm ayisyen, ou di mwens ou menm ki gen timoun deja, ou pa t janm pran yon ti tan pou panse ak sa. Kisa li ye? Se asèlman moral ou di mwens li gen yon lòt non ke yo rele l bullying. Bullying nan kisa li ye? Se yon ak de vyolans ke yon moun komèt, men se pa yon sèl fwa, li fè l 2 fwa, 3 fwa, se ke li fè li avèk 2 fwa de repetisyon. Alò, nan lekòl nou an Ayiti, nou menm kòm paran, nou konn pa konn prete atansyon avèk sa. Anpil fwa nou konn gen timoun nou yo ki pa kapab aprann lekòl, epi nou sèlman jije timoun nan, nou di timoun nan swa ou kreten, poukisa mwen ap peye lekòl sa a, poukisa w ap fè m gaspiye lajan, e si w pa kapab aprann lekòl, ebyen mwen ap retire w nan lekòl, ou pa bezwen al lekòl ankò. Tandiske, asèlman moral la, li gen yon efè ke l fè sou timoun yo. Alò, ou menm paran, lè w gen yon timoun ou ki pa ka aprann lekòl, premye sa w sipoze fè, ou sipoze ale nan etablisman kote timoun nan ye a, pou w ale kesyone pwofesè a, ou di mwens kesyone responsab yo, sou kòman timoun sa a li aprann nan lekòl la. Paske nan asèlman moral la, e kisa li ye, se kolèg li yo, swa ki kapab ap chalante li, ou di mwens ki ap fè yon ak de vyolans, swa si timoun nou an gen yon andikap, epi timoun, lòt kolèg li yo pran sa kòm yon chalante, e lè y ap fè sa, yo mete timoun nan nan yon enkapasite pou l aprann, e sa konn fè timoun nan rive nan yon stad kote li santi li izole, kote gen anpil timoun tou ki konn menm arive al swiside tèt yo. E si mwen menm k ap viv nan peyi Brezil, anpil paran sa rive, yo al nan lekòl la paske lè timoun nan rive lakay yo, timoun yo swa yo pa vle manje, si yo te konn manje, timoun nan li toujou tris, e li toujou chita yon kote pou kont li, li santi kòmsi li imilye nan sosyete a. Ebyen, paran yo, sa yo toujou fè o Brezil, yo toujou al nan lekòl la pou yo kapab konnen. E si toutfwa yo ta jwenn nan lekòl la gen yon gwoup elèv ki ap fè sa, ebyen, paran an li menm li gen tout dwa lalwa ba li o Brezil pou l kapab rele etablisman sa a nan Leta, e konsa etablisman an li kapab peye des amann ki vrèman grav, paske asèlman moral o Brezil se krim li ye. Pi petèt an Ayiti, li kapab nan lwa, nou menm nou pa konnen l, men asèlman moral se krim li ye, paske sa li gen yon grav konsekans nan sosyete a. Alò ou menm si w pa t konnen kisa asèlman moral ye, ou di mwens ou menm ki gen yon timoun ki lakay ou ki pa ka aprann byen lekòl, ebyen mwen atire atansyon w sou pwen sa, konsa pou kapab konnen kòman pou kapab viv ou di mwens pou kapab konbat asèlman moral, sitou lè w gen timoun ou k ap soufri sa.